Hey guys, kijan nou ye? Jodi a m pote yon bèl video pou nou, m vin prezante nou gwo sekrè ki kache nan YouTube ou pat konnen. Si w potko abòne, fè sa kounya. N ap ouvè YouTube pou n dekouvri sekrè sa yo ansanm avè m. Lè w fin ouvè YouTube zanmi m, w ap klike sou foto pwofil ou a anlè. Lè w fini w ap desann anba, w ap klike sou paramèt. L ap ba w yon entèfas konsa, w ap klike sou premye opsyon w ap gade a. Epi w ap klike, w ap aktive dezyèm opsyon w ap gade a. Poukisa w aktive sa zanmi m? Lè w aktive sa zanmi m, w ap klike ok. Lè w aktive sa zanmi m, a chak fwa ou fè 23 zè de tan sou YouTube, YouTube ap ba w yon anons pou l di w ou fè 23 zè de tan sou YouTube. Pa egzanp, ou te ka kòmanse gade fim depi nan maten, lè w rive nan lè l ap di w YouTube, li lè pou w ale o li. Men si w vle, ou ka toujou modifye l. Ou ka toujou chwazi kantite tan. Si m ta pran, si m ta chwazi, si m ta chwazi, ban m wè. Ok. Lè w fè 22 zè sou YouTube, klike ok. Chak fwa ou fin fè 23 zè tan sou YouTube avèk 5 minit, epi YouTube ap ba w anons, l ap di li lè pou w al dòmi. N ap klike sou twazyèm opsyon an kounya. Ok zanmi m, nou kapab wè ansanm avè m. Dèm sa fèk ajoute sou YouTube. Ou menm ki potko konn dèm sa, abòne, pataje, like videyo a pou wè kijan sa bèl. A chak fwa ou klike sou li, w ap wè ekriti yo vin blan epi entèfas la vin nwa. Se yon bèl bagay ki kapab ekonomize done telefòn ou an. Si w vle, ou ka toujou pa aktive l. Twazyèm opsyon an zanmi m, n ap klike sou lòt opsyon an. Wè, si w vle, ou kapab mete l sou 15 segond, sou 10. Ok, poukisa w aktive sa zanmi m? Kisa w dwe konnen? A chak fwa w ap gade yon videyo, ou tape sou bò ekran an, sou bò dwat, ou tape l 2 fwa, l ap avanse pandan 15 segond. Men si w mete l sou 20 segond, a chak fwa w tape sou bò ekran an, sou bò dwat 2 fwa, epi l ap avanse pandan 20 segond. Epi n ap tcheke lòt opsyon yo toujou, n ap desann anba. Ok, n ap retounen zanmi m. Lè nou fin retounen, m pral montre nou yon lòt bagay ki sipè enpòtan. N ap klike sou soutit. Pa w la, w ap wè l dezaktive. Ou menm w ap aktive l. Lè w fin aktive l zanmi m, w ap klike sou lang. W ap klike sou fransè. A chak fwa yon fim ap pase zanmi m ki an anglè, a nenpòt lang ke l te ye a, YouTube ap tradui videyo a ba ou. L ap tradui l nòmalman pou w kapab konprann li e ou menm w ap li yo. Ou menm ki potko abòne, fè sa kounya, bay videyo a yon like si w renmen l, pataje l, kòmante, like. N ap retounen nan yon lòt videyo. Mèsi.